Pa vle di ankò, w a gentan fè l byen tou. Paske ou wè jodi w pa konn demen. Wi, pas. M swete w mete pis lan nan lavi w. Pa gen pwoblèm, pas. Bòn jounen, pas. Ou menm tou. Ok. Shit, m fè nan ka sa. Sa fè plizyè fwa m ap preche moun yo levanjil la. Dèfwa moun yo joure m, dèfwa yo pouse m. Bagay yo pa bon. Sa m dwe fè? E m bezwen kòb. Se pou sa m te antre nan levanjil la. Keswa jan sa ye, mwen menm fò m fè lajan, men m pa ka ret konsa non. Fò m use mind mwen yon fason pou m fè lajan wi papa. Non pa m se Ti Kannik. M bay bon pwen. M bay boul bòlèt. M bay ben chans. Si w bezwen w ka vin pran yon bagay tou. Pase m rete nan Dèlma 24 la la. Tèlman ougan bon konsa? Enben pas. Gon bagay m te bliye di w wi. M fè moun rich tou. Sa ougan te di m nan menm, li bon wi. Paske misye te di m li ka fè m rich. Jan m wè a genlè misye pou m tcheke. Li te di m lokal la e Dèlma 24. M ap tcheke misye. Fò m chache jwenn kay li menn. M bezwen lajan. Fò m tcheke ougan wi menn. Se m bezwen kòb, m pa ka ret chita non menn. Oh! Kenbe Mazide. Oh! A kòw m te pral la wi frè m. E vre? Wi. Ah monchè, se yon bagay m ta pral achte la, ou konnen m grangou, m achte yon bagay la wi. E vre papa, ti mwayen m te pot pou ou la wi. Kote? Mèsi anpil wi baz. Ah, bagay chalè. Ou nou di sa papa. Ou nou di sa. E kote, kote fanm ou t ap montre m? Ah, m t ap bliye vre papa si w pa di m sa menm. Bon, montre m menm la. Ah. Ah, ah, lòt fwa fè la. Yo, manzè rèd anpil baz, m pap ba w manti. Èske w te site non m nan? Ah, pa site non, m pa di m ap site non. Ya, manzè rèd anpil. M wè sa wi menm. Ebyen TT, e konsa bagay misye byen nan menm li menm. Epi tou papa, manzè tèlman rèd. Pandan m ap sot nan otèl avè l papa, tèlman m wè manzè anfòm, m anvi retounen ankò al ba l yon dezyèm plimen. Tèlman manzè anfòm frè m. Ah, baz m rete papa, jete di papa, mwen lache sa. Konsa menm baz? Ah, ou konnen, ou konnen grangou, men papa jere vant li fò. Ah. Eh, dakò papa. Yeah, yeah. Kilè m pral jwenn manman m? Pa bezwen pè non, non men nou pral jwenn manman w. Yo, my nigga, bòs la poko ka vini non men. E sa m ap swiv la e Sondji papa, bòs la mete n chita la li poko janm ka vini non men. Bòs Danje, ou ka antre. Ti mesye, poze lè nou. Bòs la, poze. Nou jere tout bagay jan m te di nou an. Yeah, tout bagay akonpli jan w te mande l la. Ebyen ok, bon travay ti mesye, m renmen sa wi. Kot boul la w t ap achte mwen an? Yo, n ap achte boul la pou ou men. Men avan tou, gon bagay w ap fè pou nou. Ok, w ap ban nou nimewo manman w pou m ka rele l, pou m di l vin chèche w. Ok? Ou wè sa m vle di w non? Wi. Ok. Mesye, kisa nou ba l pou manje? Nou pa ba l anyen non bòs la, paske w pa t otorize nou ba l anyen. Men mesye yon timoun li ye menn. Mesye degaje n menn fon ti lèt a cornflakes bay piti a manje. Men pa gen danje non bòs la, m pral jere sa. Yo, m tande Cristiano jwè prefere w menn. Wi. Ou renmen bèl jwè. Men misye tou wi. E misye k jwè prefere w. Se gon jan l fè bòl. Men non baz mwen. So manje menn pou w ka gen fòs ok menn. Degaje n pa peche. So manje pou w gen fòs menn pou w ka tankou Cristiano tande menn. Ti mesye m pale nou m di nou pawòl men. Men sou e nou k sou kou an men m pral mande nou piti a la nimewo telefòn manman l imedyatman l fin ban mwen l men m ap rele l pou m mande manman an 100 mil goud men Wè sa m vle di nou? Pase m sispèk menn genlè pa anvi sa pa gen twò gran mwayen. Wè sa m vle di nou? E nou k sou kou an n ap jere sa antre nou. Ou tande sa m vle di nou? Men pa gen danje non, ou pa di nou konbyen l ap jwenn tou non. Tout Tout bagay menn, e nan baz la n ye menn, sa gen n ka fistre pou sa papa. Poze papa, w pale. So, ban m al kot piti a l ka fin manje lè sa pou l ban m nimewo a, epi m ap rele manman l, oke? Ok, bòs la. Ok, jere sa. Ou fin manje boo? So, ban m nimewo manman w nan men pou m rele l vin di l vin dèyè w, ok? Zo. So, ou fin met nimewo a ban mwen non. Ok, respè boo. M pral rele l pou m di l vin chèche w tande. Wi. N ap ba w boul la. Ou pa bezwen enkyete w non. Wi. Ou mèt alèz. Nèg yo ap ba w manje, m pral rele manman w. Wi. Alo? Alo, se manman Loulou? Wi, se li menm wi. Pitit ou an nan men nou ap bezwen 100 000 goud pou jwenn li. Devwa l silvouplè? Loulou pale a manman w. Alo manman, kòman w ye? Cheri, kòman w ye? Ok, bon m di w pa bezwen fè l anyen, dakò? Pa bezwen. Mwen pa jwenn kòb sa la. Bon, m ale tounen rele papa Loulou la, m ka konn kisa l ap di m. Papa. Gason mwen, kòman ye gason m? Nou anfòm wi pa. Se sa gason m, byenveni. Ok pa. Pale avè m. Pa bagay yo pa bon pou mwen menm non papa. Oh oh gason m, ou pa bezwen pale, ou wè depi w vin la gason m, ou tou jwenn solisyon. Di m sa w genyen. Papa, mizè ap bat mwen papa, mizè ap bat mwen papa. M bezwen lajan. Ou bezwen lajan. Ki vle di, fò m ta rele moun pou ba w lajan. Wi papa. Enben pa gen pwoblèm, m ap fè travay yo pou ou. Èske w konprann gason m? Ok papa. Se sa. O non Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, amèn. O, twa kafou, twa degout, se w ki wè m pa wè. Depi l vin la a, se solisyon l vin chèche. N ap ba li solisyon. Eh, gason m. Papa. Sa k genyen menm? Papa. Pale avè m nan, bon gason. Papa, ou wè sa pitit ou vin chache deja, papa. Wi, bon gason. Di m sa w vin chache, bon gason. Papa, n bezwen kòb, papa, n bezwen rich. N bezwen kòb, papa. Bon gason, èske w ka pran sa, bon gason? Papa, depi m vin la, sèke m ka pran l. Enben, bo gason, m ap ba ou l. Èske ou konprann, bo gason? Enben, oke, papa. Men, mwen se yon ti gason enpòtan ke ou ye. E m pa konnen, pandan m fin ba w sa a, si w ap respekte kondisyon yo. Paske nou menm isi a, nou pa jwe, gason. Wi, papa. Woy, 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 woy. Li vin chèche lajan, n ap bay lajan. Nou pa bay, nou pa pran. Depi l vini, n ap ba li. Gason. Wi, papa. Ban m di w yon bagay. M ap ba w yon priyè. Lè w rive lakay ou, avan w dòmi. Men fò w ap resite priyè. Èske w konprann, gason? Wi, papa. Gason m. Wi, papa. Se pou vin chèche n ap ba ou, gason. Twa kafou, twa degout. Se w ki wè m pa wè. Li vin chèche n ap ba li. Se pa nou k ap pran. Èske w konprann, gason m? Ba ou samdi, ba ou letènite. Ba ou lakwa. Gason m, wè sa? Di sa w bezwen nan kè w. Wi, papa. Oke, gason m. Men ni, papa. Se sa, gason m. Gason, ban m di w, èske w a ka kenbe chay sa, gason m? Papa, n ap kapab, papa. Enben, gason m, ou gon towo bèf ou vin pote isi a la. A kondisyon, gason m, si w pa pote, m ap pase, wi. Pa gen pwoblèm, papa. Oke, gason m. Gason m, m pral ba w sa. Lè w rive lakay ou, w ap foure sa anba tèt ou. Epi w ap resite priyè m pral ba ou la. Epi demen se sa w jwenn nan gason m, w ap pran li. Oke, papa. Gason m. Twa fwa pase la, se la dènye ki rèste la. Je pèdi madi, mèkredi a tonbe poum. Jedi a li rich. Men gason m. Oke, gason m. Wi, papa. Ale san di mèsi, gason. Pa gade dèyè non, gason m. Èske w tande? Wi, papa. Dakò, gason m. Woy, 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 woy. Ouh! Kounya la l mande m yon jèn towo bèf. Lè m fin rich la, 10 towo bèf, byen rapid. Sa pastè vin fè la? Pas, pas! Kòman w ye pas? Konnen nou la wi, nou la. M pa wè w non pas. N ap preche moun yo labòn nouvèl la. Ah ok pas, sa k regle menm pas? Anfòm, anfòm wi. Kote w pral la menm pas? Ah yon fanmi m pral wè pi devan la, m gen anndan la, m pa wè lontan, m pral wè l. Ah ou gen fanmi w anndan la pas? Wi, e pa mwa balèn, sa k pase menm? Monchè pas, ou konnen, ti chanm mwen an k fè nwa. M vin pran yon balèn la, m al limen l la. Ah ok, ok, ok. M kontan wè w wi pas. Balèn nan ap fè l klere? Ou konnen pas. Mwen menm tou pas. M kontan wè w wi pas. Dakò, dakò. Ok, al wè fanmi yo pas. Wi. Ok pas. Pastè pran m pou egare mesye. Pito m te gen fanmi konsa m te kontan lakay fanmi m. Se pa pawòl sa m bay misye la, misye kenbe m wi. Yon koze. Bonjou pè a. Oh, gason mwen, kòman w ye gason m? Wè m gon ti kannik. Sa mwen gason m, sa w genyen? Yon travay m vin fè la wi. Gason m te di w depi w vini, w ap jwenn solisyon. E m te di w depi w bezwen tou, w ap jwenn solisyon gason m. Pa gen pwoblèm. Enben, ban m al travay pou ou. Ban m al rele lèsen yo pou ou gason m. Mezanmi o. Gason m, pale avè mwen non. Chè, ou gran ti kannik, preche m preche moun yo levanjil lan, yo pa vle pran l. Ou te di w ap fè m rich. Gason m, ban m di w yon bagay. Ou wè la a, se solisyon tout pwoblèm. Èske w konprann sa m di w la? Legliz ou va mache alèz. Èske w konprann? Mwen, m ap toujou ret nan domèn nan, m p ap chanje. Pa gen pwoblèm, gason. Legliz ou pral mache alèz. M ap ba w sa w bezwen. Pa gen danje. Ou wè sa, pas? Pas! W ap pran sa, w ap mete l anndidan bib ou, pas. Chak fwa w pral legliz, pas, w ap rale l, pas, ou fè yon bo ladan l. Èske w tande, pas? Sa m ap fè ladan l? On ti bo. Se bon, fini wi. Ale san di mèsi, pa gad dèyè. Èske w konprann, gason m? Dakò. Se sa. Isi a, depi yo vini, n ap ba yo solisyon. Men a kondisyon fò n peye. Sa w bezwen? 4 43 pou mwen a 100 goud. Ok, m ka gen nan bòlèt la. Ban m 4 43, mesye. M konnen se ou k pou bay pou 200 goud. Epi tou, Wè tou lave chodyè w met la. Ou gwo fanm ou ye. Gade bèl kliyan mesye, gade bèl kliyan. Ou pa bezwen wè nan kliyan m. Nan bank lan. E bòlèt ou vin jwe jwe. Lave chodyè w. Met la. Met la. Ou genyen frè m. Parèt. Mete 46 a 500 goud. Mete l wi bòs la. Mete 57 a 500 goud. Mete l wi. Mete 18 a 250 goud. Wi. Alèz, fè maryaj la pou 50 dola pou mwen. Epi ti bank sa gade. Ayayay. Mete so, mete so, mete so. Ah non, ou di maryaj, janm fò tann m fè l. M prese. Kè w sote. Kòman kè m pa sote? Fò w kite nan Pòtoprens. Mete l vit, mete l vit. Ban m so. Tann ou cho. Ban m so. E so m mande w, ban m so. Lave chodyè w met la zanmi. Sa gentan lave deja. Enben bay kòb la non zanmi. Pa gen pwoblèm. Vagabon. Ah, bòlèt la ap mache wi. Eh, bòlèt la byen vann la wi. Ban m verifye mwen konbyen kòb m vann la. Bòlèt la vann. Oh, gade Ipolit. Epi yo bèl. Yo bèl. Yo bèl, fò byen kase yo. Gade a la, madanm mwen la m pral bay yo la vre. M kontwole mwen, m pa konnen fò m met pi piti a anlè anvan. Mwen dabò 2, 3, 4, 5, 6, oh! 620 dola, bòlèt la vann. Ah, bòlèt la tire la, m met sa k fè lo frè m. Bòs la sa yo bay nan bòlèt la la? Men m ap ekri w wa wè w zanmi. Pa vin fè m pale anpil. Mesye men gade yon boul misye nan Florida a la men li yo bay nan New York la. Bon 2 bòlèt sa yo pa bon non mesye. Ou pa konnen 4 bòlèt ki genyen jwe tou lè 4 kounya pou ka genyen. Yo, jodi a e dènye jou wi menn pou manman piti a degaje l pou bay kòb la wi. Manman piti a poko janm bay kòb sa toujou menn. Bon se kòb pa m nou pot mwen la wi. Yo, pandan w di sa banm ba l on apèl menn. Pase manzè ka bliye nou wi menn. Enben jere sa man. Epi tou l pa t ap ka bliye tou pitit li an nan men nou. M pral wè sa l ap di menn. Yeah, jere sa. Alo, se manman Loulou? M rele w la pou m di w jodi a e dènye jou pou bay kòb la, sinon w p ap janm tande pitit gason w lan ankò. Sa w ap di m lan la pa konsène m madanm. Sèl sa m ka fè pou ou, m ap ba w nimewo kont sa pou w depoze 75 mil goud. Pran yon bagay make l. 12 15 03 15 04 15. Ebyen ok, si w pa voye kòb la, ou p ap janm wè pitit gason w lan ankò.